Kòman nou ye, Give Entrepreneur? Ou menm k ap achte tè Brezil, ou nan lòt peyi w ap voye achte tè Brezil, oubyen w Brezil w ap achte tè Brezil, ou fèk rive Brezil ou pral achte yon tè Brezil, avan w achte yon tè oubyen w achte yon kay Brezil, m ta renmen w tande, tande videyo sa. M pa gen ase de tan pou m ta byen detaye pou ou, m ap esplike w avan w achte tè, men bagay de baz ke ou dwe konnen. Premyèman, m wè anpil moun sou entènèt la k ap fè videyo tè, k ap montre tè pou vann Brezil, y ap konseye w vin achte tè, y ap konseye w vin achte kay Brezil. Men, anpil nan yo pa esplike w kòman lwa Brezil la fonksyone. Premye bagay ou dwe konnen se ke Brezil li gen yon lwa ki strik. Se yon peyi de jistis, se yon peyi ki pa jwèt. Pa egzanp, ou menm ki nan lòt peyi w ap achte yon tè, premye bagay ou dwe konnen, fòk ou mande moun nan k ap reprezante achte tè a pou ou a oubyen si se nan prefekti la y ap vann tè a, sa yo rele la prefekti la, la meri Ayiti an. Si se la yo pral achte tè a oubyen m pa konnen, fòk yo konnen konbyen nonb de tan yo bay pou konstwi. Sa trè enpòtan. Ke moun k ap vann tè yo, yo pa di nou sa. Gon nonb de tan. Gen kote w ap achte yon tè, fòk ou konn konbyen nonb de tan pou konstwi. Apre konbyen tan ou dwe konstwi, e konbyen tan ou dwe pran tou pou konstwi. Pa egzanp, gen kote y ap vann ou yon tè, ou sipoze konstwi apre, avan 1 an. Oubyen apre 6 mwa. Apre 1 an. Sa pral depan. Sa se plis de tan yo ba w pou konstwi. Pa egzanp, si w pa konstwi nan tè sa, nenpòt moun ka, sa yo rele envadyen. Nenpòt moun ka pran tè sa. Ok? Èske w konprann? Sa m di w la. M te oblije kanpe videyo a paske te gen yon bri. E nan lari m ye, chak lè pou m fè videyo a, m pa gen tan. E, jan m di nou an, nenpòt moun kapab antre sou tè al pran li moute kay sou li paske w pa la. Gon nonm de tan moun sa gentan fè sou tè sa, ou pa ka mete l deyò. Brezil se konsa l ye. Se sa k fè w wè gon valè kay yo rele sa yo Casa Verde oubyen Zona Verde. Se zòn moun sa yo pran, yo fè sa yo rele envazyon an. Yo pran tè sa yo, menm leta, leta konn bezwen espas sa pou l fè yon bagay. Pou leta mete moun sa yo deyò, leta oblije fè apatman pou moun sa yo, li fè chak moun sa yo kado yon apatman, epi pou l rive kraze zòn sa. Paske, menm leta pa ka pran tè sa nan men moun yo, paske Brezil sansib pou pèp li, son lwa, se konsa l ye. Sa vle di, lè w se etranje ou vin nan yon tè, gon seri de bagay, ou dwe chèche konnen yo. Ou dwe chèche konnen yo, kòm mwen menm mwen te gen chans al nan administrasyon, lè m te Brezil, sa te ban m yon seri de koneksyon, yon seri de zanmi, m gon zanmi, m gon valè zanmi m te byen avèk yo, epi gon seri de bagay tou, m te antreprann ladan yo ki te pèmèt ke gon seri de lwa m te konnen. Sa se premye bagay. Ou dwe konnen konbyen tan ou dwe fè pou konstwi kay sa. Si nonb de tan yo ba ou a pou konstwi a, ou pa konstwi l, nenpòt moun antre sou tè a, li pran tè sa al konstwi, ou pa gen okenn kote ou kapab ganye, ou pap ganye. Yo menm ki vann ou tè a, yo pa responsab ou sa tou. E li anndan kontra. Paske se sa k fè fòk ou gen kontra tè a nan men w. Kontra lwa ki sa tè a di. Dezyèm bagay ou dwe konnen, se tè sa w ap achte a, ki tip de kay ou dwe fè sou li. Paske Brezil pa menm jan avèk Ayiti, anèk rive moute kay nenpòt kòman. Lwa yo trè sevè. M wè gen moun ki anèk kòmsi just anèk achte tè, moun sa ap rele w vin vini, vin nan tèl vil, vin achte, vin achte tè, vin achte tè, vin bagay. Se vre moun nan bezwen fè kòb, m ka konprann, se metye l, se pwofesyon l, se sa l ap fè pou l fè kòb. Petèt li pa menm legal menm nan sa l ap fè a. Paske Ayisyen depi l rive yon kote, li pa bezwen konnen, depi l tande fè lajan, yo just chwazi fè lajan. Sa dezyèm bagay la, se pou konnen ki tip de kay ou dwe monte. Paske gen kay, gen de zòn ou pa ka moute nenpòt kay. Fòk ou moute yon kay de figi, si zòn sa se yon zòn rezidansyèl ou pral fè l. Fòk ou moute yon seri de kay de figi. Si gen milyonè ki achte tè nan zòn sa pou y al fè yon seri de bagay, yo toujou opoze ke moun k ap vin rete nan zòn sa, men ki tip de kay pou l fè, fòk l fè yon kay de figi pou kay pa yo a gen valè, pou lè yo pral vann li pou l pran valè. Sa trè enpòtan. M gen yon zanmi m k achte yon tè. Mwen menm tou m t al sou tè a pou m t achte, malgre m te gentan ap bay yon machin sou tè a, epi mwen gen yon avokat m ye avè l, li di m avan w achte tè a, mande dam lan ki tip de moun, ki tip de kay yo pral fè la, epi lè l esplike m, m wè mwen menm tankou m p ap ka fè tip de kay sa. Men zanmi m lan te gentan achte tè a, epi sa k pral pase? Zanmi m lan oblije vann tè a, paske li pa gen lajan pou l moute kay yo mande l tip de kay sa pou l moute a, e se si yo pa dakò nenpòt enjenyè trase kay sa. Moun ki pou trase kay la, fòk li rekonèt pa lameri, fòk li rekonèt pa lwa peyi a, rekonèt moun sa kòm yon enjenyè, oubyen al nan prefekti, la prefektura, pou yo ba w plan kay, men ki tip de kay, men plan kay, men plan kay, men plan kay. Se trè enpòtan. Pa bliye premye bagay mwen di w la, fòk konnen konbyen tan ou dwe pran pou konstwi sou tè sa, pou plis tan, pou ka gentan konstwi sou li, pou make pyon w sou tè a. Dezyèm bagay la, ki tip de kay ou dwe konstwi. Èske tè sa, pa egzanp, gen moun ki gen plan pou yo fè yon kay aletay oubyen pou yo fè apatman, zòn sa yo la di yo p ap dakò apatman. Oubyen pou yo fè yon kay, epi zòn sa di se apatman k pou la. Fòk nou trè, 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 trè veyatif. Epi, pou nou konnen pwojè n ap fè a, èske zòn sa mache avèk pwojè n ap fè a, pi devan pou yo pa mande w kraze l. Èske w konprann? pou yo pa mande w kraze l. Sa, se klè. E twazyèm bagay nou dwe konnen, èske tè sa li anrejistre pa leta, èske leta konnen tè sa ap vann? Èske se pa yon tè yo pran, yo jis make pou yo vann, men èske se tè leta kapab ba w papye? Gon lòt zanmi ki achte yon tè nan men yon pastè brezilyen, m byen di yon pastè brezilyen, tandiske tè sa li pat gen vrè papye. Malgre y ale nan prefektura, prefektura ba yo yon fich, yo di misye, ou pap janm rive gen papye tè sa, paske tè sa son tè yo te pran, depi lontan yo pran l, just moun ki pran l an premye a, li tou rete pou li, epi leta pa twò ba yo pwoblèm sou sa tou, paske Brezil se konsa l fonksyone. Brezil tèlman gen tè. Brezil tèlman gen tè, depi moun nan nèk kòmsi yon bann tè kote moun pa abite, yo parèt, yon moun parèt, li koupe sa l al fè kay, sa parèt, li koupe sa l al fè kay. Guys, leta pa twò ba moun sa yo pwoblèm depi moun yo peye dlo, yo peye kouran, yo sesi, yo sela. Yo jis gon ti fich, yon ti papye nan men yo. Yo pa janm ka gen vrè papye paske se pat leta ki te vann tè sa. Paske Brezil moun pa gen tè. Se leta ki gen tè. Ou ka rive w achte yon tè nan men leta pou w rete, pou w viv. Men moun pa gen tè nan peyi sa. Ok? Se bagay nou dwe konnen, trè enpòtan. M ap fè yon lòt videyo pou m byen detaye kèk bagay pou nou, lòt bagay nou dwe konnen, yon seri de bagay. Pa egzanp, si w gen yon tè Brezil, w ap wè Brezil, Brezilyen an gen tè a oubyen l gen kay la, li pa ba moun ret ladan l. Kèlkeswa l pa lwe w li chè, li oblije pran kòb nan men w. Si w fè 5 an nan yon kay Brezil, kèlkeswa kay moun nan te ye a, ou p ap peye lweyay. Se yon rete w rete ladan l, kèlkeswa moun nan l pa ka mete w deyò ladan l. M ap vin avèk atik sa pou nou, pou nou kapab, paske gen yon seri de bagay nou dwe konnen. Apre 5 an w fè nan sou yon tè, oubyen nan yon kay, yon moun ki pa t Brezil, moun nan te andeyò peyi a, ou menm ki konnen ou andeyò peyi, w ap achte tè Brezil, fòk ou make sure ke w ap tounen, e menm lè apre sa ou retounen ankò, pou mete l nan lweyay. Yon moun ki fè 5 an sou kay, nan kay ou Brezil, ou pa ka mete l deyò ankò. Lè m pale de 5 an, se si ou pa gen yon kontra de lweyay ansanm avèk li. Se yon moun ki just rete nan kay la, ou pran ti kòb anba anba avèk li. Li fè 5 an, depi l ka pwouve li fè 5 an kote l ap peye kouran k nan non l nan kay sa, li ka pran kay la. Li ka pran kay la. L ap rive dedomaje w yon ti kòb ke l vle. Paske pandan 5 an l ap pran swen kay sa, li pa t gen yon kontra k te di l se yon lweyay, li pa t gen yon kontra k te di l se ou k te ba l rete la. Guys, ou pèdi kay la. Depi l konnen lwa, li pran yon avoka ki gen kapasite, kay la pou li. Sa vle di gen yon seri de lwa Brezil. Sa se avèk yon avoka m te gen, ki te ban m tout bèt sa yo nan lè m te gen plan pou m al achte kay, pou m antre nan biznis sa. Give Entrepreneur, swiv videyo m yo, pou m kapab fòme w byen, m pa gen tan pou m fè yon seri de videyo sou Brezil. Gen anpil bagay m konnen guys, m ka ede nou.